M ap salye nou. Sa di bon, m fèk leve. Jan m sou mwen, sou m lakay mwen. Anndan lakay mwen, se bon biznis anndan lakay mwen. So, Fednaelle ekri m, but li plis sou jwe. M pa menm di plis sou jwe, li jwe blag, bagay blag nèt. So, m konnen pa posib. Se yon moun k ap pale w, m te bezwen fè wè m, oubyen m te bezwen fè buzz, whatever, fè pale de mwen. Se pa yon bagay m fè premye fwa. M son nèg ki renmen biznis. So, se pa yon bagay m fè premye fwa. M pa vle al site non moun pou yo pa di oh la m ap chache limyè met sou mwen. Non. So m ka di Mechanste konn trè byen sa m ap pale a. M se nèg la m rele w apèn, m di yo m bezwen sou tèl mizik. Ou fin rekòde pou l, voye l ban mwen, epi m pran menm beat lan, m voye ba yon nèg, m di m bezwen sou tèl beat. Men de kisa w ap pale, sa k pase, boom, mizik lan fèt. Men dèfwa moun yo pa vle e mizik la soti. M di ok, so sa nou panse m bay nou chak yon 15 mil dola, epi nou fè mizik videyo epi boom nou lage l. So bagay Lion Fednaelle, Jenny Queen Show m ap chache fè, se pa yon bagay m ap fè premye fwa. E m se yon nèg ki sipòte sinema ayisyen nan anpil. Whatever live y ap fè sou YouTube, depi m pase, wè pou m pa wè live lan, m ba l yon 500, 300 dola. Ni e pa djòlè m ap fè. So m te vle pwojè m ap fèt pou moun sa yo ini. Non sèlman pwojè t ap an kreyòl, m gentan gen Iran avèk 2 fransè ki kapab tradui l an fransè. So fò w entèlijan, anvan w pale, fò w panse pou di, ok, misye serye, li bay 100 mil dola pou chak gwoup 50 mil dola. Wi, li parèt enposib. Oubyen petèt vizaj mwen pa bay modèl lajan sa. But se sa m te vle. But, kòm m di nou deja, Fednaelle ekri m but. E blag, bagay komedi nèt. So, m pa konn se enposib paske konn poko ekri m, m ekri moun yo, yo poko ekri m. E m te poste foto an, m pa poste l pou fè moun wè. Lè w ekri moun sa, difisil pou yo wè mesaj la. Kòm se pou fanatik m ap travay, m di ok, bon m poste l sou paj mwen. Si lòt medya wè l oubyen moun wè l y ap tag yo ladan, petèt y a wè mesaj la. Men m pa t fè l tankou e pa pwofesyonèl mwen lakay mwen, m ekri tou lè de. So, m te jis fè l pou fanatik yo tag epi pou moun yo te ka wè e mesaj la. So, n ap tann toujou. M pa vle di enposib, but li just ta fè m plezi pou yo de an ini.